Bonswa tout moun. Jodi a nou ansanm avèk, pa bliye, pou moun ki pa konnen m yo, ansanm avèk Wisley Joseph, kòm nou wè l deja sou channel lan, pou moun ki pat konnen m yo. Jodi a n ap kòmanse ansanm avèk premye videyo an, kidonk nou pral aprann ansanm avèk mwen kòman nou ka aprann fè yon pizza, kòman yon moun dwe, kòman yon moun ka fè yon pizza. Jodi a la, nou pral aprann ansanm avèk Wisley, ansanm avèk zanmi nou an, pa bliye, nou pral kòmanse. Nou pral kòmanse ansanm avèk resèt la. Pa bliye, yon resèt piza, nou pral kòmanse ansanm avèk yon kilo farin. Sa se yon kilo farin. Nou gen yon kilo farin. Kidonk, la n ap gade la, nou gen sèl la. Nou, pou yon kilo farin, pa bliye n ap mete 15 gram sèl. Epi tou, pou sik, n ap mete 16 gram sik. Epi tou, levadura, kòman yo di sa an kreyòl, ledven, ki se ledven an kreyòl, n ap mete 50 gram ledven, ki se an espanyòl, ki se levadura. Epi tou, pou lwil, pa bliye nou gen lwil lan, n ap mete 60 mililit lwil. Bon, premyèman, sa nou pral fè, nou pral vide farin lan nan yon resipyan, nan yon bòl, pou m byen di w. Epi tou, nou pral kòmanse ansanm avèk sèk yo, ansanm avèk sa ki sèch yo pou ka, kounye a la, nan ledven an, nou vide ledven an, n ap kraze li, n ap.